Bonjou, bonswa, mwen se Abelka. Mwen kontan pou m la ansanm avèk nou e jodi a nou pote yon vèsè pou ou ki se Sòm 150. Jenika, kòman w wè vèsè a? Èske vèsè a bèl? Vèsè a bèl anpil, men anvan m ta di pou m di vèsè a bèl, fò m ta salye fanatik mwen yo. Bonswa fanatik mwen yo, se zanmi w Jenika Jean. Ok, sè Jenika pral li vèsè a pou nou epi pou nou kapab dekòtike, epi pou nou kapab dekòtike pawòl Bondye a, paske Labib se lapawòl. Louez l'Éternel. Louez-le dans son sanctuaire. Louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance. Louez-le pour ses hauts faits. Louez-le selon de la trompette. Louez-le avec le luth et la harpe. Louez-le avec instruments à cordes. Pour tout ce qui respire, louez l'Éternel. Mèsi sè Jenika pou lekti an. E sijè nou genyen jodi a, ki sijè l ye silvouplè? Li se louwanj. Ah ok, mèsi. Antanke nou menm timoun, nou pral pale w de louwanj. Louwanj se lè ou ka nan travay la, se louwanj. Ou ka nan la, ou ka lakay ou, louwanj. Ou ka chita la, louwanj. Ou ka pale la, louwanj. Ou gen Bondye, louwanj. Jan David te nan jaden an, l t ap loure Bondye. Ou menm k ap gade m la, m pa bezwen konn kote ou ye, loure Bondye. Si w kabann lopital la, loure Bondye. Si w kabann lopital la, loure li. Lekòl la, loure Bondye. Anndan lakay ou, loure Bondye. Nan travay la, loure Bondye. Nan inivèsite a. Jenika, èske pandan w ap loure Bondye, èske pa ka gon mirak ki ka fèt, on chenn ki ka kase? Wi, ka gon mirak ki ka fèt, paske Bondye David la toujou la, Bondye Moyiz la toujou la. Sa vle di ke lè w loure Bondye, chenn nan va kase, wòch la va woule, kokobe yo ka kanpe, yo mache. Lè w avèg, ou loure Bondye, wa va wè. Se sa fè ke yo di konsa gon mirak ki ka fèt lè w loure Bondye. Mèsi sè Jenika pou opinyon sa ou te kapab pote pou nou pou vèsè sa. E pou vèsè sa, ki dènye entèvansyon ou te kapab pote pou piblik la? Mo m ap di a, se fanatik mwen yo k ap gade videyo m nan, loure Bondye non. Lè w loure Bondye, maladi yo va geri, wa va wè, wa kokobe a va leve. Lè w loure Bondye, gen anpil delivrans ou jwenn ladan yo. Se sa fè ke m ap di w zanmi m yo. Mèsi sè Jenika pou konsèy ou te kapab pote pou fanatik yo. E pa bliye abòne, like videyo a, pataje. Ke Bondye beni w. A la pwochèn!